M pa vin fè moun yo kouri la non. Kèt! M gen 2 zan m ap pale ansanm avèk on fanm. Jodi a m pral rankontre avèk fanm sa. Jodi a se fèt anivèsè m wi m pral fete. Paske manzè te fè m twòp bèl pwomès. Jezi! Sa linèt mwen ap bon konsa? Listen. Later you ask for updates. Bonswa bèl demwazèl. Bonswa mesye. Kijan w ye? Mwen anfòm wi mesye. Oh, m te gon moun ki te ban m yon randevou la. Li te di m se kote w kanpe a l ap kanpe. M pa konn si se te ou menm. Community with poor electricity. Mesye yon moun m ap tann la. Ki moun li ye? Ey mesye ou rekonèt mwen pa manyen m tande. M pa nan pre sou w la tande. Ou fè kòm ou pa rekonèt ou kanpe ou t ap manyen m. Gade yon koze mesye. Ey mesye se te pase w ap pase pase. M pa rekonèt ou oh. Ou pa rekonèt mwen? Yon moun kanpe m ap tann la pou pa vin gate biznis mwen la oh. Bon m fè 2 zan m ap pale ansanm avè w, m ap voye lajan ba ou, kounya pou di w pa rekonèt mwen? Kiyès sa? Kijan w rele? Kijan m rele? Wi, kijan w rele? Google. Foto sa e pa ou menm? Wi, mwen menm. Ou kote w jwenn foto sa mesye? Ebyen m konn pale ansanm avè w cheri, se tou nòmal pou m gen foto w. Kijan w rele? Mwen se Silena. Silena? Kòman w ye? Eskize mwen, eskize m kanmenm. Li t ap fè san m gade la. Cheri. Stop looking me eyeball to eyeball. Pou m gen randevou ansanm avè w se konsa pou m pran m? M pa t konn se te ou menm, gen anpil moun nan zòn nan la konsa yo sou moun. M pa t konnen se te ou menm, ok. Pa eskize m pou sa, ok.